M al gad televizyon ka yon patnè m, apèn yo pral separe manje yo pran kouran. Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Ou genlè pa tande. Tele m al gade ka yon patnè m, apèn yo pral separe manje yo pran kouran. Al nan var. Ou pa met al nan var konsa. Penalite klè. Misye gade m nan je l di m sa w ap fè? M di kisa m ap fè? Yo pa ka fè yon mwa yo pa bay li, m ap tann li. Ala nèg vòlè sa mesye. Li odasye m renmen pou odas li. Li tounen l gade m ankò l di m Bensy, men yo pran kouran sa w ap fè? M di yo pa ka fè 2 semèn, m ap tann. Non, choute ou pou choute. Ah ben dirèk, dirèk gason, dirèk, dirèk. Chans pou mwen yo bay kouran menm kote ankò. Manman zanmi m nan nik pran premye kiyè manje pa m nan, li depoze l nan ti bòl la yo pran kouran ankò. Oh gad lavi. M si wè lavi. Kounya yo gade m yo wè jwèt la make 100. Yo di m ben sa w deside fè. Yo men kouran y ap fè pran l bay li, pran l bay li. M di kiyè w te gentan mete yo mèt ban m manje l. Si yo bay kouran ankò a ban m sòs la.